Hey! Kote bòn nouvèl sa soti la vin fè kè moun kontan mezanmi? Lapolis Nasyonal Dayiti sove! Ou tande byen sa m di a wi! Si sa m ap li a la, sa m ap gade a la, se sa! Bandi isit, rekreyasyon an fini pou yo piske gon lòt bagay ki pral fèt la papa! Hey! Ala woule m ta woule atè papa! DG lapolis la, Léon Charles, resevwa bòn nouvèl wi pitit pou lapolis ou pat konn sa ebyen rale on chèz mwen pral di w kisa k posib la ki pou fèt pou kapab ede lapolis nasyonal Dayiti batay oubyen kaba ak nèg sa yo ki pa janm sispann vante tèt yo ak zam ilegal fè konprann ke se yo menm ki mèt e senyè nan site a. Yon lòt bò, gwo rèl anndan imigrasyon. Si w anvi met tèt anba, m pa konseye w, zòn sa li pa bon ditou, bagay yo yo melanje. Anplis de kawotchou k ap boule, machin pa ka sikile, rale on chèz, mwen pral di w kisa k pase la a anndan imigrasyon. Gwo bonjou, gwo bonswa, bèl madam, bèl mesye, kouman nou ye? Mwen rele Wisly Jean, byenvini. Lapolis Nasyonal Dayiti delivre mes chers amis! E m ap mande tèt mwen, kote bòn nouvèl sa soti, malgre jan peyi a ye la, vin fè kè moun kontan? Ou pa mande m, se mwen k ap di w. Si se vre nèg ak zam pa janm sispann fè e defè nan lakou peyi Dayiti, Chak zòn gon jeneral, chak nèg bezwen kòmandan, paske sanble lè w di w se chèf, ou gen zam ilegal nan men w, sanble w pa janm razè, sanble tou moun pè w e nèg isi genlè renmen sa. Polisye nou yo viktim anpil. E, dènye moman sa yo, Vilaj de Dye li touye plizyè pou nou. Tankou jan ti adaj la di l, aprè lapli, bon tan li pa twò lwen. Ta sanble, la pnh la, li delivre tout bon vre. Aprè bòn nouvèl sa la, ki rive nan zòrèy mwen ke m pral pataje avèk ou, madanm pa leve se kounya m kòmanse pa kite videyo a. Le directeur général AI de la Police Nationale d'Haïti, en l'occurrence, Léon Charles, ki se kòmandan enstitisyon sa a, li te chita pale 11 oktòb pase a, tande byen wi, avèk yon gwoup d'experts ameriken. Ki objektif rankont sa l genyen daprè ou menm? Rankont sa l te chita autour du renforcement de la capacité opérationnelle des unités spécialisées de la PNH. Pou di w konprann, pou di w tande byen, pral gen bagay wi. Un éventuel support des États-Unis à ces unités devra leur permettre de lutter efficacement contre les gangs armés. Sa se pa mwen k di l non. S on ti rezime de reyinyon sa ke m ap ba ou wi. Si w pa tande l lòt kote, nou menm nou gen sous, ponyèt nou long, nou fouye men nou. E n ap rale l ba ou la yon fason pou konprann li. Reyinyon sa a, li enskri nan kad inisyativ gouvèneman peyi Etazini an pou kapab kontinye soutni efò relatif ak pwofesyonalizasyon pnh la. Dote enstitisyon sakre sa a douti taktik e operasyonèl pou kapab mye pwoteje popilasyon an kont nèg ak zam sa yo ki pa janm sispann fè e defè. Yo separe peyi a ti kras pa ti kras, ou pa ta di se gato nan resepsyon maryaj. An rezime, men kisa ekspè sa yo te pale ak wo kòmandman lapolis la. Tande byen wi! Bezwen enstitisyon an en matière de renforcement de la capacité opérationnelle des unités spécialisées de la PNH. Sa vle di bri, BOID, tout lòt kò espesyal ki anndan lapolis la, li posib la pou yo jwenn materyèl, outi taktik e pwofesyonèl. Paske se yo menm le pli souvan ke yo voye nan operasyon pou dechouke nèg sa yo, kit se 400 mawozo, kit li se yon branch nan G9, kit li te Vilaj de Dye. Si se vre lapolis fè anpil flay, m pa konnen. Se yon kesyon dwòn ki t ap pale. Aprè sa, avan yè la, yo boule machin, etsetera, yo boule cha. Dezòmè, Etazini gen nèg ak zam sa yo nan vizè li la a, li posib nan jou k ap vin la yo, lòt materyèl vini, pi bon fòmasyon pou n kapab lite ak nèg sa yo ki pa janm sispann mete dlo nan je pèp ayisyen. Èske sa l pa yon bòn nouvèl? Ou wè si w te leve kite videyo a, ou pa t ap janm konn sa. Se pa mwen w tande k di l. Hey! Atè m ta woule. Antouka, m ap tann! Depi materyèl kòmanse vini, depi gen evolisyon, m ap fè l ak menm kè kontan an, m ap vin lakay ou, m ap vin kenbe w enfòme. Antretan, 400 mawozo, Vilaj de Dye, m pa bezwen konn tout non ke yo genyen, je 9, ranje kò nou, Etazini ap rive sou nou. Lòt nouvèl, gwo rèl, anndan imigrasyon. Si w gen anvi met tèt anba a, m pa konseye w, e si w ap gade m, w ap tande m la a, kòmanse pataje emisyon sa a, pèmèt plis moun tande, pou evite ke yo pa al viktim nan met tèt anba a. Yè, ozanviwon de 5 è, yon anplwaye imigrasyon resevwa apèl manman l pa anfòm pou l al pran l lopital nan santrevil la, nèg ak zam depoze lapat sou li pou sela. Anplwaye yo boule kawotchou, yo pa travay, yo tire wòch, yo di si yo pa libere Johnson, le denome Johnson, imigrasyon ap fèmen, pa gon moun k ap fè yo kite lari a. Yo pale nan mikwo kolaboratè nou, yo eksprime yo, nou pral envite w gade epi tande yo. Men m gon kesyon pou ou wi. Si chak fwa yo pran yon moun konsa, gwoup moun ke l fè pati asosyasyon avèk yo manifeste e yo relache l, Eske sa vle di sa l ta yon politik? Kesyon pran moun sa tout lasent jounen sa. Repons lan nan men w, w ap antrave m, ou p ap tande l nan bouch mwen. Rale yon chèz, ann gade kòman sa li ye devan Imigrasyon fèmen, si yo pa libere, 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 imigrasyon fèmen. Yo deja prè nou 8 mwa yo pa peye n. Kounye a la yo pa ka kidnape nèg la epi tou kote l pral jwenn kòb pou peye kay li. Kounye a nou mande pou yo bay liberasyon l, si e pa sa nou pap janm ka peye. Èske w konnen salè yo mande a? Yo poko bay li. Sa vle di l ap sòti, l ap sòti travay, l ap sòti travay la. L ap sòti travay pou l ale lakay li, pou l ale nan zòn sant, se pa nan sant? Sivilize nan zòn la, li pa tout sa k ap pase nan tout Pandan l fin travay, li resevwa yon kout fil kote ke manman l malad Laskawobas. Ok. Pandan li prale al chache manman l pou l vin nan lopital la Pòtoprens. Alò li rive bò 5 è yè, bò Landy, Kwadèboukè a, epi yo kidnape l. Alò, yon jèn gason k ap touche mwens ke 20 mil goud, e nou konnen konbyen kòb y ap mande. Alò, nou mande Leta pou l tou pran responsablite l nan kidnapin sa. Paske depi w wè, depi e imigrasyon ou pran, se ke imigrasyon fèmen, se ke peyi a pral gen pwoblèm. Imajine yon moun jodi a la ki te bezwen vwayaje, ki gen mal pou al nan dyaliz aletranje oubyen yon bagay kèlkonk. Men li ka mouri la, sa se sou kont Leta. Nou mande Leta pou l pran responsablite l, paske pou l frennen kidnapin sa. Paske nou menm antanke jèn k ap travay la, mwen touche 17 mil goud, lè y ap mande w 1 milyon de goud, kote w pral jwenn li? Ou mèt fè 10 an w pap kab fè kòb sa la. Nou mande, nou mande Leta, nou mande Leta, nou mande Leta pou l pran responsablite l nan ka sa. E Johnson pa gen lajan, se yon jèn k ap fè efò menm jan avèk nou tout. Nou mande Léon Charles, minis Ariel, CSPN an jeneral, minis jistis la, pou yo konsidere ka sa a se yon ka deta li ye paske se yon anplwaye Leta, li pa gen lajan. Fòk gouvèneman an tou frennen kidnapin nan nan kad Johnson Joseph la paske se pitit yon malèrèz k ap vann ti bagay Laskawobas e manman malad, se sou li gen espwa pou al chache l pou vini lopital. Manman la, li pral chache manman l ki malad, yo pran l. Kounye a wè ka li anpire. Kounye a n ap mande Leta gade, gade kidnapin nan byen kounye a pou wè kòman ke moun ap plede mouri nan peyi a. E nou konte fè mouvman sa jiska. Mouvman sa, li la jiskaske Johnson oubyen Léon Charles ki se yon ameriken, Jean Joseph nan men Lanmò 100 Jou pou nou paske nou tout konnen ke se 400 mawozo ki kidnape l.